Non, di pa pot non l pou granmesi non. Ayayay mwen. Se sak fè m pa janm pran pa ak nèg moun, m pa janm pran pa ak mari moun, m pa janm pran pa avèk moun. M toujou chache nèg pa m. M pa janm, depi on nèg ou gen fanm, depi m konnen w gen fanm, pou m avèk on nèg ki pa gen fanm, se si m pa t konnen. Si m pa t konnen, ou pran m nan pyèj. E lè m di w m pa t konnen, e pa chache m pa chache konnen non, m chache konnen w toujou avè m tout tan m se avè m ou fè l. Epi alafen m vin rann mwen kont ke w te gen on fanm ke mwen pa t konnen, m ap kite. Konsa tou si m gentan ta gentan renmen nèg lan, li ka pran m on ti tan pou m kite, but m ap kite kanmenm. So se pou vous dire m pa konn pran mari moun, m pa konn pran nèg moun, m pran on nèg m mete nan vi m, sa se nèg pa m li ye. Li menm tou l pa pran madanm moun. Non, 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 li pa pran madanm moun. Li pa pran madanm moun. E menm bagay la pou mwen tou wi. Depi w wè m annik parèt m wè bagay la cho, gen pwoblèm m lage pyè. That's it. Ou konprann? Ok, nou se de menm moun. Di pa renmen moun ki gen moun nan vi l, m pa renmen moun ki gen moun nan vi l. E konsa m ye mwen menm. M pa renmen nèg ki gen moun nan vi yo e Di se yon moun konsa l ye tou. Nou toulède a, nou te single, nou pa t gen moun nan vi nou, nou t ap struggle, nou pa t ka, kè nou pa t kontan. Di te Ayiti, l ap struggle nan bò pa l, l ap chache yon vye moun pou l fè vi l. Mwen m te la nan New Jersey, m ap chache yon moun ki pou fè m fè yon ti souri. M tonbe sou Di, Di tonbe sou mwen, nou pran youn lòt, nou fè pitit nou, nou marye, kounye a n ap travay ansanm. So si yon moun ou fache, sèl sa m ka di w, jan Di te di l nan post li a jodi a, chache de byè cho pou bwè. That's it. Sa di anpil wi. Bwè de byè cho. Bwè de byè cho. Ok? But apre sa, nou pa pran madanm moun bò isi a, nou pa pran mari moun bò isi an la. Ok? Nou youn pa pran madanm moun. Kote w wè nou de a la, nou toulède fè respè nou. Nou youn la, nou pa gen, pa gen youn ki pa gen kontwòl lòt la. Nou youn gen kontwòl lòt. So, nou pa nan mari moun, nou pa nan nèg moun, nou pa nan fanm moun, nou pa nan madanm moun. So, kite nou an repo. Ok? Kite nou nan repo pou nou viv ti vi nou. Sa pa vle di nou pa di w pa fache, pa fè post non, fò w fè post. Ou konprann, fò w fè ti post ou, fò w fè ti live pou joure nou, fò w fè ti live pou site non nou, paske nou, we love that shit. Nou renmen sa tou nou menm, ou konprann, paske nou gen biznis e nou pa gen tan, n ap vwayaje maten, midi e swa, nou okipe, nou pa gen tan pou nou fè live. So lè w fè ti live, ou fè ti post yo, ou kenbe nou an vi. Non, epi lè fini tou, Netflix, Prime pa sòti vrèman, yo pa sòti fim semèn sa yo. Semèn sa yo, wi. Nou bezwen bagay pou nou gade, ou konprann? Wi, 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 wi. Nou konprann, lè n vin la, ti popcorn nou nan men nou, se live ou pou nou gade. Ok. So, ou ka fè live. Ou ka fè sa w vle. Lè n ap fè live yo, pa bliye pou nou di Blonde Light, se krèm mond lan, ou konprann? Wi, se blondelight.com li ye. Ou konprann, m pa vle wè Blondedy, vye granmoun nan. Ou konprann tout sa yo. Mete pawòl atè. Bay Di konsèy, ou konprann? Bay ba l konsèy, bay mari m konsèy. M pa ka di Di ankò non, kounye a lè m ap pale fò m di mari m. M pa ka rele m madan marye ankò tou non cheri. Lè w ap pale kounye a e madanm mwen pou di wi. Enben madan marye a se madan marye m wi, li pa t janm madan marye lòt moun non. Manti. I'm not explaining myself, Marie Ange Fils-Aimé chérie. I'm vibing. This is a vibe. This is not explaining myself. M ap fè moun fache. Se moun m ap fè fache la pou y al fè 50 live. Kot sa w pa konprann la? M ap fè lè CVH poste live la pou yo di m betiz pou tout rès semèn nan. Se sa m ap fè la Marie Ange Fils-Aimé. Pa fè sa Marie Ange. Oh oh. Marie Ange, m ap fè koze pou moun ka vin fè koze anba. Lè CVH. M pa ka tann non pou tout Facebook mwen yo di danje. Ah. Mezanmi. Pou Facebook la la timoun pou l di danje, danje, danje pou le Brésil. Advèsè a pran kou l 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 pran kou. Radio Caraïbes. Advèsè a pran kou l pran. Bon, yo pa t bay relasyon an 1 an, men nou sou 5 an. Bay yo anpil. Wouyy, mesye, moun yo frajil anpil vre wi, Muriel. Moun yo frajil wi. Relasyon an pa t ap dire 1 an. Nou sou 5 an la. Gwo bèl bout bebe chokola nou. Kounye a men maryaj fèt. Oh, gade yon koze, mesye. Wè madichon, lè w ap ba moun madichon. Sa w swete pou moun e ou l rive wi. Bat bouda w. Yo di nou sa, don't fuck with the dangers. Don't fuck with the dangers. The dangers are dangerous, honey. You don't fuck with danger. Ok? Si w pa gen mari, e pa fòt netèz yo. Bèl nègrès netèz, yes. Oh cheri, pa chanje non Facebook mwen. Ki koze sa? Jason mande w si w bingo cheri, èske w santi w bingo? Every day. Every day. Jason, ou tande wi, li di w every day. Li chante l pou ou, Jason. A vle di w, wè, bagay la grav. Antouka. Antouka, 5 an wi nou gen la Ardoise chérie. 5 an manmi Ardoise, manman chéri m nan. 5 years and count. Luna Lormé di, Blondedy Ferdinand tonnè kraze m se marye w tande m ta pral marye w pou kouri al marye. Blondedy Ferdinand tonnè kraze m se marye w tande m ta pral marye fò w kouri al marye. Oh Manouch, Manou di m li pral dòmi pou m ale. Bon ki koze sa Manouch? Mambo Simila, maman chérie, m sonje w manman, gade de se m ap pase wè w man. M ap pase wè w demen si Dye vle kanmenm manman, fò m fon jan pou m pase wè w paske m sonje w, m bezwen yon ti mother love. Yo pa t ba relasyon an 3 mwa. Gen youn ki te di li menm, di se fanm nwa l renmen, l pa renmen fi gwo bouda epi e fi nwa l renmen. Wi, di chanje kan, l pa renmen fi nwa ankò, e fanm wouj li renmen ak gwo bouda. Lè m te Ayiti, m pa t konn bagay sa yo. Ou pa t konn gwo bouda yo, cheri? E sa k rele update la, yo, cheri? Update, upgrade. E se sa yon moun bezwen nan lavi w, ou bezwen update. That's it. E mwen, m se yon vye machin m ye. M pa pran nan viris fasil. Depi m update, yon sèl update. Yon sèl update la. Ou konprann? Di e fanm nwa l renmen, l pa renmen fanm wouj. Epi l pa renmen fanm ki gen gwo bounda. Wi, epi bouda m ap fè kat peyi a, senk chen pa ka devore l. Ba yo anpil. Mwen t al chache yon lyon met nan mitan chen yo p ap ka fin manje bounda m. Epi si w wè sa, l ap enjoy bouda. Wi. Wi, wi, wi. Wi, tonton. Tony Mix, wi. Manman m sonje w, m di w m bezwen ti motherly love. M ap vin wè w. M gentan sonje w, man. Je gentan sonje w. Je gentan sonje twa, manman. M gentan santi e kòmsi se 3 jou m fè m ba w la, wi, man. Tèlman w fè m ri jodi a, anfen. M santi m gentan gen kèlke jou m pa wè w, man. M santi kòmsi ti è ki pase m pa wè w yo, se dèzane, dè mwa. Dè mwa, dè zane. Oh Jezi, m gade jan m marye, oh, m santi m marye. Wi, lè zòm ap fè live, y ap kriye, y ap joure, mwen menm m marye. Ou rele m danje. Bon, mezanmi, men Jemima Petit Do di m pou m ale priyè l kòmanse. Bon, Jemima, sa w pèdi nan live la si priyè w kòmanse? Bon, kote m pran la? Jodi a, e sezi nou sezi telefòn Manbo Similòm timoun pou l pa monte live. M te kwè madanm nan rale telefòn li pou l al live kareman. Li pa ko dòmi non. Gad yon ti bebe mesye, pa dat dòmi an nan je l non. Bay depi 8 è pitit la ap goumen an dòmi wi. Gad yon ti pitit mesye. Ou wè li, li pa janm dòmi. Benyen an madan marye, kounye a fò m chanje jan m benyen tou, m pa ka annik antre nan douch la pou m al benyen. Ki jan m ta benyen la timoun ki pou reprezante ke m marye? Hein? Tag mwen wi timoun, tout moun nèt, Blondedy marye. Tag mwen pou l monte sou paj mwen. M bezwen paj mwen make gen nenpòt 100 post Blondedy marye sou li. Tanpri silvouplè, m sipliye nou de gras. Gade, gade chita l, gade, gade. E pa anba live la non pou nou mete l. Nan paj nou pou nou tag mwen. E pa anba live la. N ap fè m fè move san, n ap fè m santi m pa marye. Men y ap mande ki ti jèn sa. Sa e Kerry, pitit gason m. Nou pa konnen m te fè yon lòt pitit gason l t Ayiti, m fèk antre l nan Biden. Premye pitit mwen an. Resepsyon maryaj la lè Jezi vle. Nou poko prè pou resepsyon kounya. Timoun tag mwen, tag mwen, tag mwen nan paj mwen, se pa anba live la. Timoun, he put a ring on it, Dashka. Wi, pitit. Mezanmi. Wi, ala kriye ki pral genyen, se lè Blondedy ak D-Perfect marye. Se pa anba live la pou n ekri l, se post pou nou fè sou paj nou epi pou nou tag mwen pou l monte sou paj pa m nan. Ann ale Jessica Christian kòmanse tout moun nèt kote Zeria Real Nators kote w cheri tout moun tag mwen Blondedy Ferdinand marye pou l monte sou paj mwen pou m ka santi maryaj la kenbe yon bakè kip. Ou konn tande ba yo kenbe yon bakè doup mwen pa m nan se kip li sèk. O gon moun ki di men koko m pou m pa janm lave pou m ka santi m marye. Mezanmi o. Bon, m al benyen timoun m ale babay. Cheri m pa ka benyen sengo non, son madan marye m ye lè m ap benyen fò m santi m marye. E moun ki pa gen mari k benyen pou kont yo. Dayè douch la e de bagay li gen anndan l pou nou tou de a benyen. Ann al benyen papi.